enèji. Ban nou tou koko enèji. N ap kanpe yon lame dèyè yo. N ap kanpe yon lame dèyè yo. Ah, n ap salye w. Nan moun ap pale la, yon nan videyo k ap fè la une de l'actualité, se ta dosye chantè Harmonik lan, Deran dlo, deran larin ki monte nan live k ap mande Uncle Kendy Mendel padon, nou konnen 2 mesye sa yo ki ta bawon nan sa ki ta gen relasyon avèk Masi Madi. Enben, aprè sitwayen sa te fin monte nan live Pastè Pas, kote l t ap bay pwendvi pa l, kote l t ap ankouraje mesye sa yo no mouvman Masi Madi nan peyi a, enben, gwoup ti mesye sa yo nou konnen k ap kòmande sou platfòm TikTok la pral voye flèch ra pye sòl dèyè sitwayen sa. Si sitwayen sa pa vin mande padon le pli vit posib, nenpòt bagay te ka pase. Si se mwen ki pou di w, si se mwen ki di w gen dwa pa kwè, rete swiv avè nou non, se pa de koze. Ou konnen ko son m ye la m pral jwe, m pral jwe talè la so enèji. Ah, ou pral jwe la? M pral jwe, m pral jwe. Ki lè ou pral jwe la? Boston, Boston m ye la. Ok, bay Boston. Men djaz, apre djaz nou an, Dener Ceïde la, Zafèm, dezyèm djaz nou gen la se Harmonik. Harmonik. Bwa nan tou koko, enèji. Bwa nan tou koko, enèji. Enèji, frè m. Enèji, enèji, enèji. Pase, pase sèl ou k leve batay sa. Se sèl ou k leve batay sa. Ou e sèl ou. E pa sa pa, gade, n ap kanpe yon lame dèyè yo. N ap kanpe yon lame dèyè yo. Kanpe yon lame. Ayibobo. Ah, n ap salye w. N ap salye w. Ann salye w, ann salye w. Yo pran kou. Masisi yo fristre. Nèg yo yo mouri. Yo, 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 gwo bawon vin la. Bawon nan konpa. Nou lou, nou lou, nou lou. Gwoup sa lou. Dakò. E m vle prezante ekskiz mwen ankò, paske se te pa voulè, wi guys. M t al Boston, m t al men pandan m rive nan Tout moun mete nou sou mute, mete nou sou mute. Mete nou sou mute. Ok. Lè m rive bagay sa yo. N ap fè blag, m just monte sou yon live m al fè blag. E bagay la mal pase. E m pa janm rayi moun, m pa janm gen pwoblèm ak pèsonn. And m te wè ansanm avèk yon Kendji nan album release Vanessa. Lè m te wè w kisa m te di w? Ou ban m lamen, nou pale, ou di m ou se fan mwen, mwen di mwen menm mwen plis fan ou paske w ap bèse zòrèy mwen lontan. M te vrèman desi. Lè m wè w ou fè sa. Kote lòt towo a? Kote Mendel? Mendel ou la? Mesi. Ebyen mezanmi, bonjou bonswa, sa nou tande a, e se sitwayen sa ki sou ekran an ki rele Magdi se yon atis ayisyen k ap evolye nan etyen may lan, kote ke li fè anpil bèl mizik, se yon moun lè l ap chante ou toujou prèt a tande mizik li yo. Men sa ki rive gon live ki t ap fèt sou TikTok, se yon live kote gen anpil e sa m kapab di yo e 6 6 yo ki se masisi. Kounye a te gen yon live ki t ap fèt ki rele pasa pasa. Kounye a kote ke li menm pandan li wè live sa ap fèt, l al monte nan live la, yo pran l nan live la. Kote ke l t ap pale bagay sa yo. Men gen lè l te di li pa annafè avèk tip de moun sa yo. Lè l pale de tip de moun tankou li pa annafè avèk masisi. Se nan menm moman gen youn nan masisi yo ki rele Ti Kolòn. Ti Kolòn di, an se sa w di bagay sa yo. Ebyen m pral mete videyo w deyò. Konnen depi se masisi k di yon bagay anpil moun toujou kwè ke sa yo di an se verite. A vle di, e Ti Kolòn li menm se yon gason li ye, e li marye, li gen pitit, bon. Malchans pou li, li vin lage kò l nan zafè masisi. Se nan menm moman ke lè l di ke li pral lage foto Magdi an ki se atis la n ap gade sou ekran, atis la te yon ti jan fistre paske li genlè nan dosye sa yo tou, nan dosye 6 6 la. Kounye a tousuit, pèp la genlè te tande live lan, yo koupe ti bout pa ti bout lage sou tout rezo yo. Se nan menm moman Magdi genlè wè sa li di an, anpil moun ap di bon li fè pati moun sa yo, e menm Magdi sa k te di ke li pa annafè avèk tip de moun sa yo. Nan menm moman lè Ti Kolòn di l pral lage videyo l lan lari, se menm moman an Magdi al fè yon live, l al mande mesye 6 6 sa yo padon. Nou konprann? A vle di la anpil moun vin kritike Magdi se paske li pa t gen ni dwa pou l al mande moun yo padon. Lefè ke l tande Ti Kolòn di l ap lage videyo l nan lari epi touswit li menm li t al mande padon. Lefè ke moun yo ap lapide Magdi, se paske si ke l al mande padon, se paske ou te fè yon bagay ki pa bon. A vle di anpil moun vin konnen Magdi ki se atis ayisyen sa, li fè pati de 6-6 sa yo tou. Paske si w pa t fè pati de 6-6 sa yo tou, ou tande yon moun di l pa lage videyo nan lari, depi w konnen w pa t nan afè bagay sa yo, ou pa gen ni dwa pou w ta al mande padon. Men, se paske l al mande padon, anpil moun kwè ke li fè pati de masisi. Se sa k fè gen anpil moun ki di, anpil atis ayisyen nou wè k ap pèse nan etchenmay la, pifò se nan masisi yo ye. Konprann? Se masisi yo ye, se sa k fè anpil moun vin lapide mesye sa ki se Magdi. Anpil moun te sezi pou tande jan l ap vin mande Okendji, Mendel, Ti Kolòn padon nan yon live. Paske Ti Kolòn te di l ap lage videyo l nan lari. Lè yo di y ap lage videyo l nan lari, se kòmsi Magdi li menm li genlè te konn nan fè masisi avèk moun sa yo, espesyalman avèk Ti Kolòn. Paske lè Ti Kolòn te fèk ap pran elan nan zafè masisi, paske se yon mesye marye Ti Kolòn ye, li vin tonbe kò l nan masisi. Kounye a, lè ke li te vin masisi, anpil moun ap kritike l, ap di li pa t dwe sipoze sesi, etanke yon mesye marye, li pa t dwe sela, li pa t dwe sela. Bon, Ti Kolòn di konsa, enben si n ap pèsekite m konsa, m ap lage tout foto moun li konnen ki nan masisi yo nan lari. Ebyen, sa te vin fè anpil pale anpil lè mesye sa n ap gade sou ekran te moute nan live, yon live ki rele Pa sa pa sa. Lè li te moute nan live lan, li t ap di ke li pa renmen tip de moun sa yo, kòmsi li pa renmen masisi. E touswit, te gen youn nan masisi yo ki fè konnen ke li kapab lage foto Magdi ki se atis ayisyen sa nan lari. Anben se te konsa mes amours, pawòl yo te vin vrèman chokan sou tout rezo yo, kote ke yo fè konnen mesye sa li menm li nan 6 pou 6 la tou.